Salut tout moun, non pa m se Jerry Dumas, fondatè TTD Think Tank Democrat. Jodi a se 21 septanm 2024, kote ke nou rive nan jounen entènasyonal demokrasi. Donk nou pral fè yon analiz sou relasyon diplomatik e sitou sou sitiyasyon Ayiti ansanm avèk lòt peyi. Donk jan ke nou kapab wè, mwen gen yon abiman afriken. Se sitou pou montre kòman ke nou menm nou rekonèt ke nou se Afriken e de jou an jou n ap eseye genyen plis konesans, plis enfòmasyon e mete relasyon diplomatik ant Ayiti avèk lòt peyi. Men li kòmanse sitou pa sitwayen yo, fi, gason e lidè nan diferan kouch sosyal ki dwe kòmanse relasyon diplomatik sa yo, answit responsab, lidè peyi yo kapab fòmalize. Sa gen anpil tèm ladan nou pral devlope yo talè. Oubyen tou on leta, de leta kapab mete ansanm, kòmanse fè relasyon diplomatik yo, nòmalize relasyon diplomatik yo, oubyen etabli, ankò de tèm teknik, etabli relasyon diplomatik, e answit sitwayen yo menm yo kapab kòmanse swiv sa leta sa yo menm kòmanse pa trase. Men, an nou fè yon ti rezime de sa ke n te kapab rele Ayisyen. Ayisyen se Afriken. Nou dwe konnen sa. Depi lè yo te fin retire nou nan peyi sou kontinan afriken, an nou pa bliye ke kontinan afriken an gen 54 peyi ladan nan moman kote n ap pale la, nou gen pou n fè yon istorisite de kontinan afriken an, tribi, lang, e nou gen pou n vwayaje tou sou kontinan gran zansèt nou yo. Nou dwe rekonèt listwa nou, nou dwe rekonèt kote nou soti, orijin nou. E pa bliye, Lafrik se manman lavi, se berceau de l'humanité, se kote lavi pran nesans. Se sa yo aksepte l pa konvansyon, sa vle di ni blan, ni azyatik, ni moun nwa, yo konnen ke syantifikman palan, akademikman palan, ke lavi pran nesans sou kontinan afriken an. Apati de peryòd glasyal, ou konprann, epi vin gen evolisyon atravè klima, deplasman de kontinan, yo dakò pa de rechèch akeyolojik ki fèt sou prè de milyon dane ke apre dinozò, aj glasyal, tout bagay sa yo, yo reyalize ke kondisyon pou lavi egziste sou latè, li pa gen lòt kote kondisyon yo te reyini ke se sou kontinan afriken an e dekouvèt sou zosman moun pandan dè milyon dane, yo reyalize ke, a wi, pa konvansyon ke Lafrik se bèso limanite. Sa dwe klè pou tout moun. Ok, lè nèg yo, ann di blan yo, fin retire nou nan anndan vant manman nou, nan bèso limanite a, blan yo, yo vin avè nou sou kontinan ameriken an. Men fò n di tou ke se pa blan yo ki kòmanse kesyon de esklavaj. Lè arabo-mizilman yo te konn fè esklavaj. Blan yo tou te sibi esklavaj. Men nou menm nan peryòd istorik, pa bliye nou nan relasyon entènasyonal, listwa gen anpil pou l jwe ladan, fè nou konnen ke blan yo, yo t ap chache avèk Christophe Colomb, les trois caravelles, Amerigo Vespucci, Italyen, Pòtigè, Olandè, Fransè, Alman, ou konprann, nèg sa yo, se te gwo pirat, ou konprann, nèg ap mache, yo fè ti bato, debake la, sou riv lòt peyi, kòmanse pran lò, kòmanse pran yon seri de moun, fè dezòd, yo rive on lè, pa bliye atravè listwa, nan relasyon diplomatik, yo vini sou kontinan. Lè yo vin jwenn, yo vini nan peyi Dayiti. 1492, konnen Christophe Colomb, se sa listwa di nou. Men, se pa Christophe Colomb ki te dekouvri Lamerik. Sa se yon lòt istwa, n ap gen pou n pale de li. Men, lè Christophe Colomb debake sou rivay lan, li jwenn yon seri de bèl ti gengenn, ou konprann, tete yo byen pouse, ou konprann, pa gen rad sou yo, ebyen, kolon yo la, je yo kale, yo di, chè, nou pral fè koze! Men la, enben, mesye yo menm, yo pa t dakò pou ke nèg kolon sa yo monte medam yo tout lajounen epi medam yo se medam nèg yo, batay pete, ou konprann, yo etabli kanmenm menm yon espas, epi yo kòmanse la vòlè lò, e de lò yo te vini, yo vòlè lò, ou konprann, yo touye moun, epi lè yo fin touye pifò Endyen yo, enben yo deside la debake e pou ke y al chache nèg nwè. Enben, nèg ki gen gwo pòtray, nèg ki te gen abiman sa nou gen la a, ou konprann, nèg ki gen ti chapo yo, nèg ki te nan tribi yo, ou konprann, se Afriken ki gen gwo bibit, ki konn travay. E sa k fè la nou sot di w, bèso limanite se Afriken paske tout e pòtray nou, konprann, nou gen fòs pou ka lite ak lavi, solèy, lapli, konprann, mayengwen, moustik, monte mòn, pote chay, nou pote number one nan sa. Enben, nèg yo di, a, se Afriken sa yo ka ban rezilta, e. Endyen yo mouri, nèg yo touye Endyen yo, yo koupe medam yo, epi la, yo ba yo maladi, blan yo bay fanm Endyèn yo maladi, Endyèn yo al remèt Endyen yo maladi, tou lè de mouri ansanm, epi blan yo rete kanpe. Blan yo di, shit! Sa n ap fè la? Y al chache ti mesye ann Afriken yo. Bon, nou konnen ti mesye ann Afrik yo, menm lè blan yo taye medam yo byen taye, yo ba yo maladi, medam yo rete djoubout. Lè nwa yo pran medam yo kanmenm, nwa yo rete doubout. Yo di, kologèt, sa k pase la? Enben, n ap kontinye bwote nwa, n ap fè yo travay pou granmesi, n ap taye medam yo, n ap vanse. Enben, nèg yo wè se yon bon dil, yo di pa gen pwoblèm. Men, tout sa yo se relasyon diplomatik. Pa t relasyon diplomatik ki te baze sou lalwa, men li te baze sou zam. Paske, lè blan yo al ann Afrik, se Afriken konn al chache lòt Afriken pou li ba yo. Donk, yo te gen yon relasyon. Yo te konn ba yo zam, yo te konn ba yo tabak, yo te konn ba yo kleren. Epi nèg, lòt esklav, lòt Afriken yo al pran lòt tribi, lòt moun, yo vann. Donk, gon relasyon diplomatik, gon relasyon ki te deja egziste. Li pa diplomatik nan sans kote ke n ap di kounye a, ki baze sou lalwa, ou konprann, respè mityèl e dotre choz, bagay ki poko fin nòmalize pase sa, fò n di l. Men kanmenm, sa, m te vle m vin avèk jenèz de relasyon, kesyon de diplomatik yo e orijin nou antanke moun, antanke imen, antanke nwa, kòman bagay yo te ap fèt. Ok. La, avèk le tan, epi la yo rive nan peyi Dayiti, men blan yo, fransè, anglè, espanyòl, ansyen pèp sa yo, yo te gen de relasyon diplomatik. Pafwa, yonn konn anvayi lòt, tankou wa yo, anglè avèk fransè yo fè 100 tan y ap batay. Pafwa, relasyon diplomatik yo, relasyon antre de peyi yo pa fin nòmal. Pafwa tou, yo fè de zalyans. Donk, relasyon diplomatik lan, pa bliye, n ap pale de orijin, de jenèz, de tout sa ke nou pral genyen pou nou fini e analiz sa ansanm avèk li. Donk, relasyon blan yo avèk blan yo, yo siye de pak, yo di monchè m p ap atake w, n ap respekte yon seri de limit, sa se limit tè, paske pa byen lontan nèg yo te konn batay pou tè anpil, ok, nèg yo batay pou tè, nèg yo batay pou fanm, nèg yo te konn batay pou resous, se batay. Donk, relasyon diplomatik lan vin pote, pa bliye nou nan jounen entènasyonal lapè, diplomasi pèmèt ke gen lapè. Donk, nèg yo te konn batay pou dan griyen, dènye gwo batay ki te genyen se dezyèm gè mondyal, konprann, premyè gè mondyal, nan sa vin gen dezyèm gè mondyal, sa k fè pa gen twòp lagè, se paske relasyon diplomatik vin etabli avèk dotre peyi, yo di fò n respekte limit, paske lè yo reyalize ke nèg yo ap batay pou teritwa, Hitler t ap mache pran teritwa, yo di, mesye, an nou fè yon ti kanpe sou bagay vòlè tè nèg sa yo, an n fè yon kanpe sou kesyon de vòlè tè, nou pa pral vòlè tè. An n fè yon kanpe sou kesyon, si n gen yon konfli antre de peyi, n ap rezoud li diplomatikman. Yo te kreye SDN, Société des Nations, ki vin kraze apre Premyè Gè Mondyal, apre Premyè Gè Mondyal, apre Dezyèm Gè Mondyal, yo vin mete Nasyon Zini. Donk, tout sa yo, se kesyon de relasyon diplomatik. Relasyon diplomatik yo pral vin nòmalize pa le Convention de Vienne 1961, ki bay reprezantan diplomatik, konprann, ou pa ka rantre nan konsila yon peyi, konprann, konsila peyi a se ekstansyon peyi. Nou pral gen pou nou vin sou tout bagay sa yo. But lesansyèl, n ap fè analiz, n ap vin avèk jenèz de cette histoire de relation diplomatique, relation entre deux pays, kesyon de fwontyè, konprann, e ou gen fwontyè w lan la, ou gen yon delimitasyon, fwontyè a se yon liy se vre, men apati de fwontyè a gen yon kantite de mèt ou pa ka fè pa, ou pa ka ap rantre ladan tankou North Korea avèk e Kore di Sid e Kore di Nò, ou konprann, e Mur de Berlin pa egzanp, ou gen la e diferan e fwontyè. Gen fwontyè sou tè, gen fwontyè sou lanmè, E menm gen fwontyè dan lespas. Nèg yo di la, sa se espas ayeryen m, m al fout on no fly zone la. Depi nou wè avyon lòt peyi ap vin la, n ap lanse on avètisman, n ap di w kase tèt tounen, ou pa kase tèt tounen, n ap gwo a kout misil. Donk, gen relasyon tou antre de òganism entènasyonal, la nou pral nan relasyon diplomatik, relasyon entèna, dwa de relasyon entènasyonal, se yon bann koze. Men sa ki esansyèl, se ke relasyon diplomatik, jan ke yo bay kèlke definisyon la, se relasyon antre manb de sosyete, e pa sèlman peyi, e yo di e non sèlman de zeta distenk. Sa vle di, m rele tèt mwen yon eta, m rele tèt mwen yon nasyon, m rele tèt mwen yon òganis, misye fè menm bagay la tou, swa nou nan menm peyi oubyen nan peyi diferan, men sitou nan peyi diferan, epi n di bon, yes, what, fò nou gen relasyon. Konprann? Apo la, avèk yon seri de lòt enstitisyon, konprann, pafwa nèg yo konn merge tou. Sa se plis nan biznis, men n ap rete nan kesyon diplomasi avèk politik, men n ap plis wè l sou ang politik. N ap pale de lapè, jounen entènasyonal lapè, e lapè, ou konnen sa k plis kreye lapè, se lagè antre de peyi oubyen antre plizyè peyi. Donk, n ap kenbe l espesyalman nan kesyon de peyi. Donk, relasyon entènasyonal yo, yo kritike anpil paske se blan yo k fè relasyon entènasyonal yo, ou konprann? Nèg blan yo, ou konprann, ameriken, kanadyen, fransè, ou konprann, ewopeyen, se nèg sa yo k plis fè relasyon entènasyonal. E yo di, a, relasyon entènasyonal sa a, li menm, e bagay blan yo, e bagay oksidantal yo, nou menm, nou wè bagay yon lòt jan. Pa bliye afriken yo gen relasyon antre yo menm, azyatik yo, yon seri de moun gen relasyon antre yo menm, yo di sa e bagay blan monchè, e bagay blan yo, oksidantal yo, k ap pale yon seri de vye koze, nou menm tou nou gen pwendvi nou sou sa. Men se plis kritik. Men, paske yo tout rantre ladan, paske li mentni lapè. Answit yo di, ki objè relasyon entènasyonal? Pou sa k fè nou oblije bay relasyon entènasyonal? Nou gen dwa jis la, e won nèg la, epi nou deside la, sou fòm de twòk oubyen sou yon lòt fòm, nou di a, m pa bezwen gen relasyon monchè, m wè w yon fwa, nou eseye rezoud yon pwoblèm, epi m pa konnen w, m pa konnen w. Men, avèk sa yo rele pèmanans, echanj, migrasyon, ou konprann, evolisyon tou, nèg yo di, a, fò n ba bagay sa yon objektif wi, bagay kesyon relasyon entènasyonal sa, genlè li bon wi, si n kenbe, si n vle kenbe relasyon kòkòday, zanmitay, nan lapè, kesyon entènasyonal sa, relasyon entènasyonal sa, genlè fò nou kenbe l pou nou avanse ansanm avèk li. Oke, enben, yo di ke tradisyonèlman relasyon entènasyonal yo se yon ansanm de lyen, de rapò, e kontak ki etabli antre eta yo nan nivo politik. Men, nou konnen ke politik lan, se kesyon diplomasi. Pa bliye diplomasi an, se chas gade prezidan. Sa vle di, diplomasi an, se piman politik k ap fèt, men ki p ap fèt anndan yon peyi, men k al fèt nan yon lòt peyi. Sa vle di m gen pwòp politik mwen nan lòt peyi. Sa vle di, politik yon peyi anvan yon lòt peyi, gen la se destabilize, kraze makèt, epi pou l ka take over. E sa k fè w wè yo limite diplomat yo, yo di diplomat yo pa dwe rantre bouch yo nan yon seri de bagay anndan peyi a. Sa vle di diplomat yo gen yon ansanm de règ, e se konvansyon de Vyèn ki pral etabli yo. Sa vle di, yo gen yon objektif. Yo di kounye a la, ki wòl relasyon entènasyonal sa? Ki wòl li genyen? Ki wòl ou isi a mèt la? Ki wòl yon diplomat? Ki wòl yon chaje dafè? Ki wòl relasyon, ou konprann, gen nèg la ki konn ap travay nan yon konpayi, epi yo voye l al travay nan yon lòt konpayi pou regle yon aktivite ki gen yon objetif oubyen ki gen yon wòl. Enben, li pèmèt pou yo kapab tise de lyen. Sa vle di, bon kòkòday, bon zanmitay. Ann pran yon egzanp, Ameriken yo, yo voye moun ki pi enpòtan, ki pi kòmsi gen yon reprezantasyon pou yo al reprezante yo nan lòt peyi. Tankou w ap pran Japon. Japon, se, m kwè se yon Kennedy ki reprezante yo, men se yon moun ki ekstrèmman enpòtan. Relasyon entènasyonal yo, oubyen sa rele diplomasi an, yo gen yon seri de peyi, bon, gen peyi ki pa gen relasyon avèk lòt peyi, fò n di sa an patan, men moun ki gen relasyon entènasyonal ansanm avè w, se kòmsi yon bon kòkòday, yon bon zanmitay. Lè w vle, lè w gen enterè nan yon moun, ou vle gen plis zanmitay avè l, ou swanye relasyon diplomatik ou, pa fè moun nan fache, ou konprann, pafwa ou byen resevwa l, e sa k fè w wè nan lè yon prezidan oubyen yon gouvènman al vizite yon lòt peyi, nan vizit diplomatik yo, yo dewoule tapi wouj, ou konprann, yo fè gwo seremoni, yo mete lame k ap salye moun yo, yo bay kout kanon, yo mete tout djobolobo sou yo, yo mete tout bagay pou resevwa moun sa. Paske, moun sa son bon kòkòt, moun sa son zanmi, yo pa ka resevwa devan pòt oubyen sou galri, yo resevwa l anndan salon. Se sa k fè w wè, yo resevwa moun nan depi nan èpòt lan, yo deja di w, moun sa, yo dewoule tapi wouj pou li, pafwa yo rele tout minis yo kanpe de bò avyon an, ou konprann, yo mete lèzonè e militè, ou konprann, yo mete tout moun byen abiye, ou konprann, y ap fè sali piblik, ou konprann, yo pote jèb de flè, ou konprann, yo pote kado ba moun yo pafwa, e prezidan oubyen vis prezidan yo, oubyen diplomat yo, yo konn vin a madanm yo. E se medam yo ki toujou resevwa flè, ou konprann. Pafwa tou yo konn vin danse pou moun yo. Pafwa yo mete yon seri de abiman ki soti nan kilti nou. Donk, se zafè pou swanye relasyon, bon kòkòday, bon zanmitay. Pafwa ameriken yo konn di, sa se alye nou, moun sa yo ye. Konprann? Donk, menm jan avèk lòt peyi yo tou. Tankou, ann pran pa egzanp Poutine. Lè Poutine ap resevwa Xi Jinping, lè Poutine ap resevwa yon lidè afriken, w ap wè yon souri, w ap wè kòmsi yon kè kontan lè la ouvri gagann li, di monchè m te kontan wè w mèt la, m ba w pwanye de men, m ba l yon pwanye de men, yo konn ba akolad, li di sa se bon kòkòt mwen, sa se zanmitay mwen. Sa e boul grenn mwen, sa e boul pik mwen, sa e kolòn mwen, ba akolad la, ou konprann, ou pase ou pran misye, ou avanse ansanm avèk li. Men konsa tou, lè l ap resevwa yon seri de lòt nèg, Poutine te resevwa Macron, li flank l yon sèl tab, li chita nan yon pwent epi li chita nan yon lòt pwent. Se pou montre w ke se yon bagay ki vrèman sibtil, se yon bagay, ou pa, nan kesyon de pwotokòl, ou pa dwe rate okenn. Konprann? Bagay. Fò w byen tise, ou konprann? E fò kote w ap pase, moun y ap pase. Tankou tou, transpòtasyon e diplomat oubyen reprezantasyon diplomatik ki vin nan peyi a. Kòmsi la yo bloke wout, yo di moun pa pase la tonnè, chèf pral pase, zanmi prezidan pral pase, epi nan otèl la, tiraka epeng. Otèl 5 etwal, ou pa dwe ap vin fè bri la. Demaske w la, yon moun enpòtan nan zòn nan, ou konprann? Epi yo fon state dinner. Sa vle di, on dîner d'État. Tout bagay sa yo, ta mande pou nou fè plis pale. Men, n ap kenbe l kout pou ke nou kapab ba w otan enfòmasyon ke posib. Donk, lè w wè dine, ou konprann, moun yo abiye an toksido, ou konprann, tirakatekmen, yo bay gwo manje, yo rele la gwo chantè vin chante, vyolon, breson, ou konprann, nèg ap manje, yo touye gwo jibye, ou konprann, se fè fèt, pa neglije depans pou fè kè lòt la kontan. Men, konsa tou, si se yon nèg la yo pa vle wè, yon nèg k ap ba yo pwoblèm, yon nèg ki pa vle tande, yo ta flanke kèk souflèt bò tèt li, ou pa tande pou respekte chèf la, w ap tire pye, tankou relasyon, ann pran yon lòt relasyon, relasyon Ayiti avèk Sendomeng. Dènyeman la Abinader di nou vin nan envestiti l. Yo di, se, m pa wè sa k rete pou yo te di Abinader yon lanmèd. Ta ekri yon papye la, ou konprann, avèk yon antèt, epi kòm repons, yo di Abinader monchè lanmèd. Ou konn Ayisyen, ou konn jan Ayisyen an renmen joure. Gyèt manman w monchè, w ap vin envite m nan saltenbank ou an. Tèlman relasyon Ayiti avèk Sendomeng pa bon ditou. Ok e donk pa bliye nan premye envestiti Abinader a Jovenel yo te envite Jovenel se pa de wont Jovenel pa pran Jovenel pa jwenn chèz poul chita yo resevwa Jovenel kanpe nan yon koulwa se t on veritab humm se t on veritab pwoblèm se t on wont yap di Jovenel ap pale de koripsyon yap di yon seri de vye koze donk m panse. Relasyon entènasyonal, relasyon moun ak moun ekstrèmeman enpòtan. Donk, fòk ou pa neglije tankou fèt nasyonal, tankou si se fèt moun nan. E sitou, lè yon eleksyon fin fèt, Se depi la a relasyon entènasyonal lan vin chita wi, ou konprann? Depi la, ou dwe rele nèg lan di a mèt la m felisite w dèske ou eli, ou konprann, siksè, depi w bezwen mwen la, si w bezwen lajan m la, si w bezwen fanm mwen la, si w bezwen zam mwen la, si w bezwen sipò mwen la, de non sa w bezwen rele m nenpòt ki lè w vle. Epi m ap vin lakay ou tou, ou konprann, epi m envite w vin lakay mwen, m ap fè yon bèl fèt pou ou, m ap montre ke moun yo ou gen sipò, ou gen bwa dèyè bannann ou, konprann, ou gen Jerry la k ap sipòte w, ou pa bezwen pè. Depi nenpòt akasan rele m, m ap vin met siwo pou ou. M s on alye w, m s on bon kòkòt, m s on bon kòkòt, m s on zanmitay, m s on kòlonn ou, konprann? Donk, sa yo ekstrèmeman enpòtan. Donk, relasyon peyi ak peyi, se sa ki rele relasyon entènasyonal. Sa vle di, w ap tise des liens, tisser des liens entre deux États. An tèm komèsyal oubyen ekonomik. Pa bliye ke lè Lachin pa t kanpe sou anyen, epi Richard Nixon debake la an Chin, se pa de avantaj komèsyal Lachin pa t jwenn. Gen relasyon diplomatik, kesyon de politik, men gen kesyon komèsyal. Konprann? Kesyon komès lan, se sa k konte, nou bezwen lajan, nou bezwen djòb. Chak peyi k al nan lòt peyi, fò yo pote yon bagay. Ou pa al nan peyi a pou kòmsi al gade bèl figi moun. Ou pa al nan peyi a pou al pase vakans. Fò w vin ak yon bagay, fò w vin ak kontra, fò w vin ak donasyon. Konprann? Fò w al chache pote bay pèp la. Konprann? Menm si se diri Taywann bay, menm si se kawotchou, menm si se petwòl Venezyela bay, lè w kite Ayiti, w al nan yon lòt peyi, w al chache pou w pote pèp la. Ok? Donk, rapò komèsyal, ou konprann, ou al gen djòb la, ou tande Ruto sot Washington la, yo di, yo pral ede nèg yo fè chip, yo pral ede nèg yo devlope kesyon teknoloji, yo pral number one an Afrik gras a koperasyon yo jwenn avèk Ameriken yo. Tout sa enpòtan. Men konsa tou ou tande relasyon somè ant Lèzetazini avèk Lafrik. Nan moman sa kote n ap pale la, gon somè ki fenk sot fèt ant Lachin avèk Lafrik. Sa vle di tout prezidan afriken yo, yo debake la, y al an Chin. Menm jan anpil prezidan afriken te debake Ozetazini, prezidan peyi nan Amerik Latin yo, yo debake la al jwenn Biden dènyeman. Sa vle di relasyon peyi avèk peyi enpòtan, relasyon peyi tou avèk kontinan, paske bagay la tèlman la difisil pou yon seri de peyi, relasyon diplomatik yo tèlman konplèks, ou gen dwa wè yon sèl peyi gen relasyon, oubyen ka rele yon tout peyi, tout prezidan tout yon kontinan vin chita, vin pale ansanm avèk li. Se sa Ameriken yo te fè avèk Lafrik, se sa Lachin ap fè avèk Lafrik. Konn gen somè Russo-Afrik, konn gen somè End avèk Lafrik, konn gen somè tou Ewòp avèk Lafrik. Donk, relasyon diplomatik yo ekstrèmman enpòtan pou nou menm. Donk, se pou tise des liens entre les États e pou kapab gen bon kòkòday, bon zanmitay, deday. Se sa k relasyon entènasyonal ki gen diplomasi ladan, konprann, e w ap pale de konsila, konprann, konsila yo, anbasadè, ou konprann, tout moun sa yo, kesyon de pwotokòl, ou konprann, tout sa yo, yo baze sou, yo kòmsi fòmalize, yo kòmsi gen de règ e de prensip, kisa yon diplomat ka fè, kisa l pa ka fè, kote l ka ale, kisa l ka di. Bon, konnen an Ayiti, se yon veritab welele, welele. Talè la, nou pral pale de Blinken ki te desann an Ayiti. Bon, e nou wè se minis afè etranjè a, madan Dupuy ki t al rankontre l, sa se yon bon pwen. Men lè ke, bon m tande yon seri de moun ap pa fè pawòl anpil. Men se sa ki enpòtan nan relasyon diplomatik m sot di nou talè a. Bagay yon ti jan konplèks, genyen dè wo e dè ba, yo pa fin yon liy dwat. Paske relasyon Lachin genyen avèk Larisi, se pa menm relasyon sa l genyen avèk Izrayèl, se pa menm relasyon sa l genyen avèk End. Nou konprann? Gen de relasyon ki plizoumwen egal a egal. W ap pran Lachin avèk Ameriken, Larisi avèk Lachin, w ap pran Angletè avèk Lafrans. Men, lè w ap pran yon peyi tankou Lachin ansanm avèk Ekwatè pa egzanp, w ap pran yon relasyon, se pa kòmsi m ap denigre yon seri lòt peyi, men relasyon entènasyonal yo, yo vrèman konplèks, fòk nou eseye konprann yo e lè w ap pale de diplomasi ou pa kapab toutan entranzijan, ou konprann, fòk ou gade ki fòs ou genyen, fòk ou kapab jwe. Se kòmsi yon marèl pandan w ap monte yon mòn ki fèt sou seramik. Tande byen wi, se yon marèl ki sou yon mòn ki fèt an seramik. Sa vle di fò w konn kote pou met pye w, fò w konn kote pou deplase, fò w konn sa pou w di, paske gen de peyi la, ou gen dwa di yon seri de vye koze la, epi bonèt nèg yo chavire, yo di w la, mon ami, kite peyi a. Yo dekrete w persona non grata. Ok? Yo di w la, all they get now. Gen seri de sitiyasyon konn rive, otomatikman, peyi yo raple anbasadè yo. Sa se premye siy ki pou di w, bagay yo pa bon ditou. Nou pa gen relasyon ditou. M pa zanmi w. M pa gen reprezantan m lakay ou. Ou fè m fache la. Avan m tire kout bal sou ou, se raple anbasadè w la rapid vit. Nou koupe relasyon diplomatik. Rele anbasadè m, rele anbasadè m, konprann? Depi w tande la, next step lan, se lagè, se batay. Relasyon diplomatik, relasyon entènasyonal, relasyon antre plizyè eta ki, yo menm la, baze sou yon konsantman mityèl, baze tou gen objektif pou tise de lyen ekonomik, komèsyal e politik antre 2 peyi. Li te fèt li te fèt 18 avril 1961, men li rantre an vigè an 24 avril 1964. Donk, se yon dokiman ki Nasyonzini e li chita nan Recueil des traités, volim 500, paj 95. Donk, se Nasyonzini ki mete dokiman sa a. Se, donk, ki gen diferan atik. Se li menm ki trete relasyon antre 2 peyi e ki defini tèm chaje de misyon, ou konprann, tèm pa egzanp chef de mission, membre de la mission, membre du personnel de la mission, ou konprann, pèsonèl administratif, pèsonèl teknik, ou konprann, ekspresyon domestik prive, locaux de la mission, ou konprann, tout sa yo pwopriyetè misyon, tout sa yo ekstrèmeman enpòtan. Epi atik tou ki pale de les fonctions d'une mission diplomatique consistent notamment à représenter l'État accréditant auprès de l'État accréditaire. Sa vle di moun ki voye moun nan akote moun nan li menm e li prale a. Gen tou petit b, protéger dans l'État accréditaire les intérêts de l'État accréditant et des ressortissants et dans les limites admises, dans les limites admises par le droit international. La, nou pral pale de dwa entènasyonal. Dwa entènasyonal, sa ekstrèmeman enpòtan. Sa vle di, se lejislati oubyen se dwa ki reji kisa moun dwe fè, kisa moun pa dwe fè. E sa k fè w wè pafwa la, yo konn rele nèg yo e yo raple diplomat yo, paske nèg yo depase limit yo, yo pa rete nan dwa yo. Donk, e pa bliye tou, nan relasyon entènasyonal oubyen relasyon diplomatik yo, antre 2 zeta, yo regle tou zafè komèsyal, zafè politik, men zafè sitwayen yo. Sa vle di, bon, relasyon diplomatik kote ke Leta ayisyen ap defann Ayisyen nan lòt peyi, se yon bagay ki kaziman pa tèlman bay rezilta pase sa. Paske la, sitou an Repiblik Dominikèn, m sot ap gade la, e videyo vrèman viral sou rezo sosyal yo, kote ke yo mete Ayisyen yo, ou pa ta di se negriye, ou pa ta di se, talè a nou t ap pale de blan yo sot pran nou an Afrik, yo mete nou nan negriye, yo mete nou nan yon seri de bato, yo antase nou yonn sou lòt, se egzakteman sa Dominiken ap fè. Y ap maltrete Ayisyen yo, e m panse se yon bagay ki ekstrèmman difisil. E sa k fè nou pral pale de relasyon Ayiti ansanm avèk yon seri de lòt peyi. Relasyon diplomatik Ayiti ansanm avèk, premye sa k vin nan tèt mwen, Lachin, se yon bagay ki dwe etabli, paske nou konnen pa gen relasyon veritab antre Ayiti avèk Lachin, pou plizyè rezon. Donk lesansyèl, m panse ke, premyeman, relasyon, m pran relasyon kote ke relasyon ant 2 peyi ki kaziman inegzistan. Nou pral pran relasyon ki pa bon ditou. Sa vle di, li egziste, men li mal e konstwi, gen pwoblèm maten, midi, swa. Si Ayiti te gon lame, bon, si Ayiti te gen tout kapasite l, yo pa t ap janm fè Ayisyen yo sa. Men kiyès ankò ki lakoz Ayiti pa gen tout kapasite l? Se ankò lè Ayisyen. Nou pa gen lame, se paske Ayisyen te konn ap fè koudeta pou Ameriken, te konn ap fè koudeta pou Fransè, te konn ap fè koudeta e pou Kanada, yo te konn ap fè koudeta pou laboujwazi. Sa k fè peyi a kraze nan eta sa, se Ayisyen k kraze l. Sa vle di, relasyon Ayisyen avèk Ayisyen pa bon. Pou w kapab gen relasyon nòmal avèk lòt peyi, fò anndan lakay ou, ou gon sosyete k ap mache. Pou tout sosyete mache, paske yo di w, tout wayòm ki divize ap detwi. Sa vle di, depi ou pa gen relasyon, la nou pral pale de relasyon moun ak moun, de sektè ak sektè, de pèp, relasyon pèp yo, relasyon moun k ap viv anndan peyi Dayiti. N ap pran yon egzanp ki vrèman pwoban. Sou kanal la, tout Ayisyen te met tèt yo ansanm, la m ap montre w kote relasyon an mache a wi, lè gen lapè, lè gen inyon tèt ansanm avèk pèp, moun anndan yon peyi, nan mitan popilasyon li bay rezilta, kanal lan ou kapab di li bay rezilta. Men apre, kanal la poko menm fini a 100 pou 100, ou tande pastè Moïse ap gen pwoblèm avèk Wideline. Ou tande pastè Moïse la oubyen Jakito gen pwoblèm avèk pastè. Ou tande la Bsap fè yon seri de pwoblèm. Relasyon Ayisyen avèk Ayisyen pa bon. Donk, se yonn nan sous enstabilite, se yonn nan sous pwoblèm. Nou dwe ranje relasyon yonn avèk lòt. Nou pa pral di nou se frè syamwa, nou pa pral di n se bon kòkòt, nou pa pral di bon menm lang avèk dan konn mòde. Men omwen, la, pandan m ap pale la, lang m ak dan m fè yon minimòm de pè pou ke yo kite m pale. Se menm jan an tou, Ayisyen dwe mete lòd, mete prensip nan relasyon youn avèk lòt. Toutotan n pa fè sa, nou p ap janm kapab gen yon Eta ki fò. N ap toujou al pase mizè. Relasyon entènasyonal Ayiti pa bon ditou jodi a, paske pa gen lapè ak stabilite antre Ayisyen yo dabò. Se Ayisyen ki koz Ayisyen al pase mizè an Repiblik Dominikèn. Gen nèg k ap di fò Ayisyen yo retounen. Men, se pa Ayisyen, ou mwen pa di se Ayisyen ki ame, se Ayisyen k ap touye lòt moun. Se blan yo ki ame, Sendomeng ki bay zam, blan ki bay zam. Men, si relasyon Ayisyen te bon avèk Ayisyen, ki kote blan ta pral pase, ki kote Dominiken ta pral pase pou met zam nan men Ayisyen pou touye Ayisyen parèy yo? Paske relasyon pa bon. Donk nou dwe ranje relasyon nou antre nou menm dabò pou ke n kapab yon lòt peyi. Sa li dwe klè. Kòman nou pral fè l ak kisa nou pral fè l? Ankò se nou menm ki pou jwenn modis vivendi a. Ayisyen yo gen pwoblèm ak pwòp tèt pa yo. Se sa ki premye pwen an. Paske Ozetazini, li gon relasyon diplomatik, li fòs nan relasyon diplomatik li, li ka enpoze l sou yon lòt peyi, paske gon stabilite anndan peyi an. Si te gen dezòd, batay toutan, lame ap batay, ap fè koudeta, lame ap fè yon seri de dezòd pou lòt peyi, si te gen la, si lapolis t ap kraze zo moun, l ap pa respekte lalwa, fè yon seri de dezòd, peyi a t ap fèb, donk relasyon diplomatik li t ap fèb. Donk, relasyon Ayiti avèk lòt peyi fèb paske relasyon Ayisyen avèk Ayisyen fèb. Donk, la nou pral pran relasyon Ayiti avèk Sendomeng. Relasyon an pa bon ditou. Nou gen anpil kontansye avèk Sendomeng. Anpil moun tou kite peyi a se akoz de ensekirite. Donk, ensekirite anndan peyi a rann peyi a fèb epi rann relasyon diplomatik Ayiti fèb. Dominiken yo p ap fè Venezyelyen yo yon seri bagay. Dominiken yo p ap fè Chinwa yon seri bagay paske gen yon sèten stabilite nan peyi sa yo pou yo kapab fò sou le plan entènasyonal. W ap pran pa egzanp Larisi. Larisi, malgre gen pwoblèm anndan l, men omwen gon stabilite de fonksyonman. Wap Lachin, Lachin la ap vale teren paske gon sèten stabilite. Donk, kèlkanswa rejim nan, relasyon entènasyonal li pral depann de relasyon ki gen anndan peyi a. Sa, se pa yon levanjil li ye, li pa a 100 pou 100, men kanbyenmenm se yon eleman ki vrèman e majè nan listwa de relasyon entènasyonal. Fò anndan lakay ou fò, epi pou aleksteryè ou kapab fò. Si w anemi, si w pa manje, anndan w, si anndan w fèb, ou p ap ka gen manm pou batay. Paske diplomasi a, pou egzèse l, fòk ou fò. Fò ekonomi w ap mache. Fò gen yon lame ki solid. Fò pa toutan ap mache pote kwi w bay lòt moun. Ok? Donk, relasyon Ayiti avèk Sendomeng pa bon ditou. Relasyon Ayiti avèk Lafrans chita sou yon seri de kontansye. Men, lè relasyon yon peyi pa bon avèk yon lòt peyi, pou relasyon vin nòmalize, se sa ki pou ki pi fèb lan, se sa k ap sibi an, ki pou antame dè demach. Premyeman, pou mete yon sèten stabilite lakay li, dezyèmman, pou pote dè plent. Paske gen dè enstitisyon rejyonal e entènasyonal ke w kapab pote plent. Sa Sendomeng ap fè Ayisyen yo nan moman sa, Ayisyen yo dwe pote dè plent. Gouvènman ayisyen an. Bon, gen yon seri de enstitisyon, gen yon seri de patikilye, moun nan sektè prive, nan Ayiti, nan dyaspora ki vle, ki pote plent deja. Sa yo, y ap ede. Men se Leta a ki dwe pote plent. Men kounye a la, pa gen lòt pwoblèm, si se Leta ki fè l dirèkteman, la a, bagay lan ka dejenere osi. Si se Leta a ki pote plent, nou kapab twouve nou a on retou masiv. Yo pral voye Ayisyen, voye Ayisyen ba nou tankou tè k bezwen lapli, y ap fè yon refoulman an mas. E se petèt sa kalkil nèg sa yo fè, CPT avèk Garry Conille fè, yo di nou pa kapab sipòte on depòtasyon masiv, an nou eseye mouy poul nou, n ap fè silans, nou pa prale fò jiskaske nou rezoud pwoblèm entèn yo, lè sa a nou pral mache sou Sendomeng, nou pral ba l repons, nou pral ba l monnen pyès li. Donk, premyèman, se mete yon sèten stabilite nan peyi a. Dezyèmman, pote plent. Epi twazyèmman, yo pral mande pou n negosye. E la, nou pral rantre nan la nòmalizasyon de relasyon diplomatik. Yo pral, nou pral fè yo respekte nou. Sa ki ekstrèmèman enpòtan. La relasyon Ayiti avèk Grand Bretay, sa yo se inisyativ Ayisyen ki dwe fè. Paske nou gen relasyon diplomatik avèk Grand Bretay, men ki pa kanpe sou anyen, nou pa wè rezilta. E sitou, lè ke ou gen nan diplomasi a, se nèg k ap mete ti boubout yo, ti kòkòt yo ki pa konn anyen nan diplomasi. Pa gon politik entènasyonal ki byen etabli. Se depite a goch, depite a dwat, pa gen yon inifòmite anndan diplomasi a, reprezantasyon diplomatik yo pa pale de yon sèl vwa. Non, non peyi wi, imajine w anndan yon anbasad, anndan yon konsila, anndan nenpòt reprezantasyon diplomatik la, w ap wè entèl gon tèl panse, entèl gon lòt panse, entèl vle anwo, entèl vle anba, pa genyen, menm lè anbasadè a di yon pawòl, men moun ki pral enplemante, moun ki pral fè pawòl sa mache anndan, nan menm espas lan wi, w ap wè e pa menm bagay la ditou. E moun yo pa gen konpetans. Donk, tout sa yo, yo enpòtan. Premyèman, mete stabilite lakay nou. Dezyèmman, pote plent. Twazyèmman, ou pral rantre nan negosyasyon kounye a la pou relasyon yo kapab plizoumwen enpòtan. Lè w pran pa egzanp avèk Venezyela. Venezyela, pèp yo vle yon relasyon diplomatik. Lè w ap pran Ayiti avèk Kiba, sa se son de pèp frè. Lè w ap pran relasyon Ayiti avèk Jamayik, gon sèten vi, gon sèten volonte pou gen de relasyon antre peyi sa yo. De peyi de la caricom, yon seri de peyi, bon, Ayiti pi gwo pase yo nan sipèfisi e sesi e nan popilasyon, men Ayiti pa gen lidèchip lan. Ayiti, ou pa wè lidèchip dè Ayisyen ki prale nan peyi sa yo, pral pale avè yo, ki pral fè yon seri de aktivite. Bon, konpa, mizik lan, kilti lan, Yo enpòtan nan diplomasi an, men nan kesyon politik. Atis ka jwe avèk lòt atis, ou ka fè règ sa w vle, men sa ki konkrè a, se politik entènasyonal lan, se diplomasi an, se kisa moun yo ki se nan gouvènman an, minis zafè etranjè, kisa l gen nan djakout li, ki oryantasyon l pral bay. Donk tout sa yo ekstrèmeman enpòtan. La, nou pale de Konvansyon de Vyèn ki la defini relasyon antre plizyè peyi, relasyon antre plizyè eta, e ki son dokiman ki gen prè de, ban m gade konbyen de paj egzakteman. Nou kapab ale sou rezo sosyal yo, epi n ap wè yon dokiman ki gen 13 paj, ki gen atik yo sèlman, e ki ekstrèmeman enpòtan pou ke tout moun, e sitou moun ki rete kwè relasyon diplomatik yo enpòtan. Mwen menm, m rete kwè relasyon diplomatik yo ekstrèmeman enpòtan, paske, pa egzanp, Ameriken yo pa janm al nan batay pou kont yo, yo toujou chache dè zalye, ou konprann? Tankou la a sa k pase nan peyi Larisi a, Ameriken yo pa bay repons lan pou kont yo, yo pale avèk dè zalye. E ou wè tou, Larisi li menm li kòmanse antre nan menm lojik lan, l ap chache alye, paske si pa t gen sèt politik d'avoir des alliés sûrs, t ap gen yon gè k t ap deklanche kanmenm, paske nèg yo pa pral batay konsa konsa, paske sèt konsyans kolektiv kote ke yo di fòk peyi yo respekte souverènte lòt peyi, yo, moun yo rantre ladan. Se yon sòt de konsansis mondyal ke chak peyi dwe respekte limit lòt peyi e yo p ap rezoud pwoblèm konfli ki genyen pa lèzam ankò. Yo di l, tout moun reyalize l, yo wè ke Itlè li menm, li mache, l pran peyi, l pran Lafrans, li pran Lapolòn, li pran Ostrali, li pran yon seri lòt kote. Menm Stalin, ki te bon kòkòt Itlè, Itlè atake l. Se lè, sa ekstrèmeman enpòtan pou nou mete, pou nou fè mizopwen an. Se sa k fè nou gen òd mondyal sa a. Itlè, Dezyèm Gè mondyal, kòmanse atake, li pran Ostri, li pran yon seri de peyi ki tou kole ansanm avèk li an Ewòp la, l atake Lafrans, l ap frape Angletè, pandan l ap frape Angletè, li frape Larisi. E tandiske Stalin, yo te gen yon pak pa dèyè non. Nou mèt fè rechèch lan. Te gen yon pak ant Itlè avèk Stalin. Len t ap siveye lòt, men yo te gen yon pak pou yonn pa atake lòt. Itlè pa gade pak lan li menm, li flank atake Larisi. Pandan l ap mitonnen Angletè, l ap mitonnen Larisi, epi nèg yo vin wè yo pa gen okenn bagay pou yo fè, rele Ameriken yo, a, e Ameriken yo, yo genyen dè zalye. Donk, kesyon de alye a, li ekstrèmeman enpòtan. Donk, se sa k fè nou gen òd mondyal sa, e se sa k fè w wè nou genyen Konvansyon de Vyèn ki vini apre 1945, ki etabli relasyon diplomatik, relasyon entènasyonal antre lòt peyi, e se majoritèman Ameriken avèk lè peyi de Lewòp ki drese plan sa a. Bon, jodi a gen nèg k ap kritike l, men si se pa t sa ki te fèt, peyi t ap mache kraze lòt peyi. Donk, tout nèg ka kritike Oksidan jan yo vle, men omwen, sa k drese a, òd mondyal ki drese a, li mete yon minimòm de pè. E se sa k pa t gen antre lèzeta, paske eta yo pa t gen relasyon diplomatik ditou, se ou pa dakò avè m la, m gen pi gwo zam pase w, w ap pale anpil, enben monchè, m ap vin deloje w. M wè w gon bèl fanm la, e m di mèt la, e aswè a la, degaje w, e pot fanm nan ban mwen. Ou pa vle pot fanm nan ban mwen, e m al di pèp mwen, m al di tout gèrye m yo, men w ap derespekte wa a. W ap derespekte anperè a, nèg y ap derespekte anperè a, e tandiske ou pa nèg règ manti, tandiske fanm lòt nèg la w bezwen. Epi w fè nèg la al fè lagè pou ou, epi si w genyen, epi w pran fanm nèg la. Donk, bagay yo, yo ekstrèmeman enpòtan pou ke nou konprann. Se sa k fè w wè, nan pwen sa a ke nou ye, li vrèman enpòtan pou ke Ayisyen yo nòmalize relasyon yo, sitou avèk lè peyi afriken. Se yon opòtinite nou genyen lè ke Kenya debake sou sòl la. Bon, Kenya debake sou sòl la, men avan tou, nou pral eseye la gade e Blinken, Ti Tony Blinken li menm ki debake nan e peyi a. Antony Blinken, misye debake nan peyi a e l t al vizite e fòs lan, li t al vizite baz Kenya yo. Jan nou t ap di w relasyon entènasyonal oubyen relasyon diplomatik Ayiti vrèman o pwen mò. Nou kapab di li 2 sou 10. Paske e kont teni de istwa nou, kont teni de orijin nou, nou dwe gen yon relasyon diplomatik ki fò avèk Lafrik. Nou dwe etabli relasyon diplomatik avèk Lachin. Nou dwe etabli relasyon diplomatik avèk Larisi. Nou dwe etabli relasyon diplomatik avèk End e anpil peyi nan kontinan azyatik la. Paske nan relasyon diplomatik, sa ke peyi yo vann plis, se sa yo reprezante. Ayiti reprezante libète. E nou konnen ke libète se yon bagay ki fè san tout pèp sou latè mache. Nou kapab itilize istwa nou pou ke nou vanse e diplomatikman, e sitou avèk relasyon diplomatik avèk tout lòt peyi. Nou kapab, gen anpil bagay ke nou kapab pote, pa egzanp, la ou gen Natcom la ki vin envesti nan, e Vyetnam ki vin ki envesti nan Natcom. Konsa tou nou kapab gen Sengapou ki vin envesti. Nou kapab genyen Filipin e ki kapab ede nou avèk kesyon de faktori. Nou kapab genyen la lòt peyi, paske nou gen anpil bagay pou nou ofri. Nan relasyon diplomatik tou, li pèmèt ou dekouvri tout yon lòt mond. Pa egzanp, nan sou kontinan afriken an, gen 54 peyi, genyen dè milyon de dyalèk, genyen dè milyon de istwa, pa egzanp, lè w ap pran Konakri, lè w ap pran Mombasa, lè w ap pran anpil peyi nan Afrik yo. Nou gen enterè pou ke nou etabli relasyon diplomatik avèk lòt peyi. Relasyon diplomatik ann Ayiti, tankou Ameriken yo, tankou Kanadyen, tankou Fransè, nou poko menm etabli oubyen kòmanse pa eksplore ki ansanm de resous ki genyen anndan peyi sa yo, pa egzanp. Fòk nou, pa egzanp, tankou Lafrans, Lafrans, nou konnen Lafrans gon gastronomi ki ekstrèmeman enpòtan. Dènyeman m t ap gade New York, kote ke yo te fè yon sòt de ekspozisyon de pwodui fransè, pa egzanp. Nou kapab fè sa tou ann Ayiti, sitou avèk Alyans Fransèz, sitou, bon, nou konnen ke gen Alyans Fransèz, gen Enstiti Fransè, gen festival yo konn fè. Donk, tout sa yo, nou kapab eksplore sa yo plis. Nou kapab fè tou de relasyon antre vil avèk vil. Tout sa yo kapab pote anpil pou Ayiti. Ameriken yo, pa egzanp, tankou gen mesye kòbòy yo, nèg sa yo gen anpil bèf. Yo kapab ede elvaj Ayiti. Ozetazini gen kesyon de diri, bon, nèg yo te plis deside la e kraze e pwodiksyon nou an, tan ke yo kapab, tan yo te ede nou. Tankou End, pa egzanp, End fè yon revolisyon vèt. Sa vle di, yo plante anpil, yo ba moun yo manje, yo ba moun yo lèt avèk fwomaj pou ede moun yo gen sante. Tankou Vyetnam ki gen diri. Te gon pwojè ki te kòmanse avèk Vyetnam, men bagay lan mal pase, sitou avèk diri nan peyi Vyetnam. Men Afrik lan la li menm, pa bliye se frè nou, se fanmi nou, se kouzen nou. Tankou w ap gade Kenyan yo, e fò nou di ke nou pa dwe sèlman pran Kenyan yo nan nivo militè. Nou dwe pran yo o nivo kiltirèl, pale ansanm avèk yo. Yo dwe, kòmsi, fò nou tou pwofite kenbe on relasyon diplomatik ansanm avèk Kenya yo. Nou dwe trete yo byen, nou dwe aprann de yo, e nou konnen ke Ayisyen pa gen bon relasyon avèk frè yo. Gade pou wè zòn ap batay avèk zòn, gang ap batay e avèk gang. Se Ayisyen ankò k ap touye pwòp Ayisyen yo. Donk, m panse ke li lè li tan Pou ke pandan n ap rezoud pwoblèm ensekirite sa a, pou ke nou tou rezoud pwoblèm relasyon Ayisyen avèk Ayisyen. E n dwe itilize moman sa pou ke nou etabli relasyon diplomatik ant Ayiti avèk Lafrik, sa vle di avèk 54 lòt peyi. Kriz sa a mete Ayiti ajenou. Li mete sosyete ayisyèn nan ajenou. Li mete tou relasyon diplomatik Ayiti avèk yon ansanm de lòt peyi ajenou. Paske nèg Kongrè ameriken yo pa vle finanse fòs lan, oubyen yo pa vle finanse lame nou. Paske relasyon nou avèk repibliken rasis yo ekstrèmeman pa bon. Donk, relasyon nou pa bon avèk Ameriken yo. Relasyon nou pa bon avèk Lafrans, paske nou gen kontansye istorik ansanm avèk li, e nou pa janm fè yon volonte, nou pa janm gen yon volonte pou ke nou, e kòmsi, nòmalize relasyon sa a. Lè ou se yon peyi, ba yo pa bon lakay ou, ou dwe gen yon diplomasi entèlijant, ou pa pral, e kòmsi, aswa oubyen e bese figi w devan nèg yo. Nou wè Ayisyen yo fè sa maten midi swa. Menm lè nèg ki di w yo p ap fè l, yo fè l kanmenm. Men li pa itil nou anyen. Olye n t ap fè yon relasyon diplomatik avèk yon seri de moun ki pa konprann anyen nan anyen, ki pa konprann kisa k ap vin demen, les conséquences de nos actions diplomatiques, ki mete nou nan sitiyasyon n ye la. Jodi a Lafrans, Kanada, Lèzazini yo pa vle voye twoup, yo pa vle ede peyi a jan yo ta ede l, paske Ayisyen yo, apati de kontansye istorik, pa pran moman kote n ye la pou chanje le cours de l'histoire. Chanje le cours de l'histoire, se rekonèt ke nou gon pase, Rekonèt moman kote n ye la a, nou p ap jete pase nou, men nou dwe chanje relasyon diplomatik yo ki dwe bay rezilta. Relasyon diplomatik nou yo, yo pa bay rezilta. Se sa k mete nou la. Gade sa Sendomeng ap fè nou. Gade sa Kongrè ameriken ap fè nou, yo pa vle finanse anyen pou nou. Yo pa vle finanse lame, dayè yo mete lame a sou sanksyon, paske lame a te konn fè koudeta pou yo. Yon bann koudeta ki fèt, se militè ayisyen ke ameriken yo antrene epi ka fè koudeta pou yo avèk pou laboujwazi. Yo di ap di ameriken pa vle bann lame, men kiyès, men kiyès ki fòme tout lame ke n te genyen yo? Nèg ap di fò lame retounen, men kiyès ki te fòme tout jeneral ke n te genyen yo? E kiyès ki te konn ba nèg sa yo lòd pou yo fè koudeta? E pa menm ameriken yo? Donk, yo te kraze lame a paske lame a t ap fè koudeta. Yo t ap kraze zo moun. Donk, relasyon yo, yo menm yo dwe chanje. Relasyon Ayiti avèk Chili. Nou gen anpil bagay ke nou, bon, ok, gade yon relasyon avèk Chili. Se paske nou pa gen de lidè konsekan. Relasyon, pa egzanp, avèk Salvadò. Salvadò, Salvadò vle ede nou. Nou pa gen de lidè konsekan. Pral chita, pral pale avèk moun yo. E, gon seri de bagay ki gen anndan mantalite ayisyen an tou, fòk nou chanje l. Paske Sendomeng k ap vanse la, anpil envestisman ki fèt Sendomeng. Se peyi etranje, se chinwa k fè l. Èske chinwa vin vòlè tè tou yo? Ayisyen ap di w, o, blan vin vòlè tè nou. Blan, Ayisyen ostil avèk etranje yo. Kòman w vle pou devlope? Lachin resevwa Richard Nixon, ki ouvri pòt endistri ba li. Se pa dè milye, dè milyon ameriken ki konn al Lachin, k al devlope Lachin. Chinwa yo fè pati pa yo, yo bay fòs yo, men sa yo rele software lan, sa yo rele teknoloji an, sa yo rele know-how lan, se ameriken yo ki pote ba Lachin, epi chinwa yo kòmanse kopye. Sa dwe klè pou tout moun. Pandan n ap kouri nan mounda Lachin pou Lachin vin ede nou, fò n konnen kiyès ki te ede Lachin devlope dabò. Jodi a la, la Poutine ap pale de zam atomik, zam nikleyè ke l genyen. Ki kote l t aprann teknoloji a? Lè Hitler te soti pou kraze Larisi, kiyès ki t al sove mounda Staline? E ki kote yo jwenn yon seri de teknoloji sou zam atomik, zam nikleyè? Se pa Albert Einstein ki te vini, ki te devlope yon seri de dosye? Se pa endistri ameriken an, paske fò n al gade o kou de listwa, lè Hitler fin anvayi Larisi, se moun Ozetazini ki fè machin, ki fè zam, ki fè bal, ki fè avyon. Medam yo, yo rantre, y ap travay pou yo kapab bay zouti atiri, minisyon, zam pou ale dechouke Hitler. E se apati de Dezyèm gè mondyal, nou vin gen òd mondyal ke n gen la. Donk, fò nou konnen le cours de l'histoire. Jodi a la, nou tande Poutine ap pale yon seri de tenten, men, mande Poutine kiyès ki te sove Staline. E si Ameriken yo, Ewopeyen yo te tande jeneral, ki jeneral sa ki te gen, pratikman genyen lagè a, li te di fòk twoup, fòk tank yo al kanpe devan Moskou. Sa vle di yo te dwe al dechouke Staline. Lè Franklin Delano Roosevelt ansanm avèk Winston Churchill e Staline te chita ansanm, pwoblèm ke n gen la a, se apre meeting 3 nèg sa yo. Franklin Delano Roosevelt, Wilson Churchill avèk Staline. Nèg yo chita, apre yo fin genyen Dezyèm Gè Mondyal lan, epi nèg yo kòmanse ap pale, e se depi lè sa bagay lan deraye antre yo, apre sa vin gen lagè fwad, epi sa vin gen kounye a la, e Larisi. Donk fòk nou te konnen nan yon moman istorik, nan moman pi nwa mond lan te genyen an, nan relasyon diplomatik ke mond lan te genyen, li te o kafou de ejemoni oubyen sa ke n te kapab rele Japonè avèk Italyen. Paske si n pa t gen òd mondyal sa, n ta pral gen yon lòt òd mondyal. Yon òd mondyal avèk Itlè, yon òd mondyal ke Itlè, Mussolini avèk mesye Japonè yo ta pral trase. E lè sa a, nou pa t ap gen òd mondyal sa nou gen la. Nou t ap gen yon òd mondyal kote ke yo ta pral touye tout jwif yo. Itlè t ap fè règ dezòd li. E pa bliye Itlè te voye di Ayisyen yo, paske nou te deklare Itlè lagè, paske antanke premye pèp, sa se relasyon diplomatik ankò wi, relasyon eta avèk eta, lè Itlè deklare lagè l ap fè dezyèm gè mondyal, epi prezidan ayisyen an nan tan an di nou deklare Almay lagè, paske nou di antanke pèp nwa, antanke premye pèp nwa k ap batay pou libète, nou pa dakò pou Itlè ap mache touye jwif, ap mache touye kon se lòt peyi, n ap met zam nan mounda Itlè. Lè Itlè tande bagay sa, epi y ap chache, epi Itlè ap chache sa k rele Ayiti an sou kat jewografik la, epi nèg yo pran ekè, paske yo pa bliye pa t gen GPS, pa t gen gwo map elektwonik sou tablèt, bagay sa yo. Epi y ap chache nan map la, yo di, What the hell man, kot Ayiti a ye la? Lè yo di m pa wè Ayiti non. Yo di nan Karayib la l ye. Yo di men m pa wè Ayiti nan Karayib la. Yo di non se nan, se dèyè do Ameriken l ye. Yo di men sa k pral fè frekan konsa, e nan zòn Ameriken l ye. Enben kote li? Fò n wè gwosè l. Te deklare n lagè nan chache chache. Yo di vire map lan tèt anba. Yo revire map la. Yo di men m pa wè Ayiti non, ki koze sa? Epi la, sa l ye? Nèg yo mete yon pwentekè ki bare Ayiti tèlman Ayiti piti. Yo di, oh, se Ayiti k ap fè frekan la deklare n lagè. Hey! Moun Ayiti di pa gen pwoblèm. Ou konnen lè tan sa a, lè te gen cheval, ou konprann, chamo, nèg yo, se sou cheval yo te konn fè lagè, ou konprann. Sa k pa gen cheval, yo pran chamo, ou konprann, sa k pa gen chamo, yo pran bourik, ou konprann, sa, yo pran charyo yo la, ou konprann, y ap vanse. Yo di pa gen pwoblèm. N ap, lè nou tande wi, Ayiti jis nan do Ameriken, nèg yo di pa gen pwoblèm. E lè nou rive nan zòn nan, n a mete chwal nou yo al bwè, al manje zèb. N ap pran Ayisyen yo ba chwal nou yo e manje zèb. Sa vle di, lè nèg yo te fin pran Ewòp lan, yo ta pral pran Lamerik. Èske w wè lide a? Yo pa deklare nou lagè non. Yo sèlman di pa gen pwoblèm. Lè nou rive nan bren an, lè n fon yon vire nan bren an, e n ap mete chwal nou yo, e n ap fè patiray chwal nou yo. Sa vle di nou gen chen nou, ou konprann, n ap fè Ayiti tounen, n ap fè Ayiti tounen yon patiray. N ap mete chwal nou yo la pou yo repoze yo. Sa vle di yo pa t menm rete la. Sa vle di Ayisyen yo la se chwal. Sa vle di tout Ayisyen ou tande k ap pale tenten de Poutine, y ap pale tenten de Lachin, enben nèg sa yo se chwal yo ta pral pran swen. Yo ta pral pran swen chwal Itlè, ou konprann? Sa vle di pitit Itlè, pitit pitit Itlè, ou konprann? Lè yo bezwen bon chwal la, yo ta pral di, bay kèk bon chwal Ayiti. Men wi, e la granpapa m Itlè te fè kòm patiray pou chwal. Donk, nou ta pral gen yon òd mondyal, nou t ap totalman diferan. Sa vle di nou pa t ap gen relasyon entènasyonal ki baze sou de prensip, sou de konvansyon de Vyèn. Bagay yo pa bon, yo pa pafè, men konteni de sa ke nou te kapab gen kòm relasyon entènasyonal, Enben, nou di ke, bon, pito n gen sa. E anpil, anpil chanjman ap fèt. W ap wè lontan la, e yon seri de nèg, yo pa t ap pale de solisyon alayisyèn, yo t ap sèlman di kisa, e kisa Washington di. Gen yon sòt de evolisyon, w ap tande Guy Philippe k ap di l, lontan nèg yo te konn fòse l ba yo pa ka fè l ankò. Sa vle di, y ap chanje vè nan pi bon sans, men si se òd mondyal Hitler, Mussolini, avèk ti mesye japonè Hirohito bagay sa yo, nou pa t ap kab ouvè djòl nou pale e vye koze, fè revandikasyon n pase, n ta pral pran lalwa, talè la a nou pral pote plent, bay anwo, bay anba, pa t ap gen bagay konsa. Donk, sa n genyen an, nou kapab amelyore l, nou kapab fè l vin pi bon olye ke nou te genyen la a, se Hitler ta pral fè Ayiti tou e tounen yon pati Reichwal. Konprann? Lè sa la, nou pa t ap gen pitit Desalin. Lè sa nou pa t ap ka pale de pitit Desalin. Lè sa nou t ap pale de pitit chwal. Lè sa nou pa t ap ka di n se premye pèp nwa sou latè. Yo t ap wè nou a kout bal. Konprann? Yo t ap di la, o, pitit Desalin ou ye, enben, e rantre nan chanm a gaz sa a. Fè m wè Desalin sove w. Mwen ou pa pitit Jezi. Konprann? Donk, e nou wè ke relasyon entènasyonal ke nou gen la, ki gen prè de 70 lane, ki e pèmèt aske nou pa gen yon lòt gè majè antre plizyè kontinan, gen de ti envazyon, ou tande ameriken al an Irak, tande ameriken e fè dè entèvansyon, men li gon kote pou l al eksplike l. Paske, lè te gen Sosyete dè Nasyon, ki te vin kraze avèk Hitler, nèg te fè sa yo vle. Ou konprann? Men kounye a la gen l'ONU, on nèg ou ka fè w dezòd, tankou la Larisi te anvayi Jòji, Larisi anvayi on seri lòt kote, men omwen ou wè anbasadè ris lan parèt l ap eksplike de ki lakyèl, anbasadè ameriken an ap eksplike de ki lakyèl ou fè sa w fè a. Donk, sosyete ke n gen la, òd mondyal ke n gen la a, anpil nèg ap plenyen de li, men omwen li fasilite nou latach de du pwogrè, ou konprann, de amelyorasyon peyi avèk peyi ki baze sou les conventions de Vienne e avèk le tan bagay yo ap amelyore. Donk, relasyon entènasyonal la, relasyon entènasyonal tou gen kesyon de kilti. On dènye bagay pou ke nou fini. Lè ke ou wè gen anbasadè ameriken, y ap fè efò pou yo pale kreyòl. Y ap fè efò pou yo pale franse. Y ap eseye la e akomode a kilti. Tout sa yo fè pati de relasyon entènasyonal. Tout sa yo fè pati de relasyon diplomatik. Ameriken an di w gen soft e diplomasi, gen hard diplomasi. Hard diplomasi an e bòt fere la, ou pa tande lalwa, yo rele w devan konsèy de sekirite de loni, ou pa tande, yo fon konsèy de sekirite de loni la ki gen e 5 e manm ladan. Sa ekstrèmeman enpòtan nan relasyon entènasyonal. Lè nèg yo gen veto, pou konprann, 5 peyi ki gen veto nan Konsèy de Sekirite dè Nasyon Zini an, men yo a, kounye a la, y ap mete lòt peyi. Yo, lòt peyi sa yo, yo fè pati de Konsèy de Sekirite de l'ONU an, men yo pa gen veto. Lontan, yo pa ba la pa t konsa. Kounye a la, y ap entegre Lafrik nan Konsèy de Sekirite de l'ONU an. Y ap mete yon seri lòt peyi. De jou an jou, y ap eseye amelyore, y ap eseye adousi, y ap eseye la, e gade kòman bagay yo kapab fèt pi byen. Lè gen yon kritik, nèg yo tande. Men si se te Hitler, Mussolini, avèk Hirohito, jan ke yo te rele l lan, enben monchè, nou pa t ap gen relasyon diplomatik sa a ke n gen la. Donk, genyen anpil dezòd k ap fèt. Relasyon diplomatik, relasyon entènasyonal Ayiti pa bon ditou, se paske genyen enstabilite nan peyi Dayiti, moun ki diplomat, ki konsil, oubyen ki manm de misyon, oubyen ki chaje de misyon, ki chèf de misyon yo, yo pa gen kapasite pou fè travay la. E lakay pa bon. Donk depi anndan kay ou pa bon, politik enteryè oubyen e sosyete a li menm li enstab, ou pral gon relasyon entènasyonal ki pa fò. Li pral yon koz majè de feblès e diplomasi ou, paske toutan la, y ap mande w sa k ap pase lakay ou. Ou p ap kapab enpoze w sou lòt moun, paske lakay ou gen pwoblèm. E toutan la ou al mande, ou konprann, yo p ap Ou pa ka finanse anyen. Ou konprann? Ou se yon mandyan k ap pede mande, w ap pede kreye pwoblèm. Moun p ap pran w oserye, yo p ap tande sa y ap di, ou menm tou, yo p ap tande sa w ap di yo, ou menm tou pawòl ou p ap vo anyen. Donk, nou gen anpil travay pou n fè. Men se pa sa k di ke pou n pa chache avoir des relations diplomatiques avec nos frères africains e ansanm, e pli presizeman, la nou vle mete aksan sou relasyon diplomatik Ayiti avèk Lafrik. Kapab ouvri anpil pòt pou nou. Nou gen relasyon diplomatik avèk les pays de l'Europe, avèk les pays de l'Amérique, ki pa toutafè pote des rezilta. La, nou dwe ouvri yon pòt e de relasyon diplomatik, sitou avèk Lafrik, ki gen prè de 54 peyi, kote ke nou kapab e tire épingle nou du jeu, e si ke nou konn kòman pou ke nou kapab avanse. Paske Afriken yo se frè nou yo ye, e pa bliye, e tou nouvo, tou bo, jan nou konn di a. Relasyon diplomatik yo kapab gate, men sa pre apre yon bon 1 an. Nou kapab gen yon seri de ti konfli, yon seri de ti bagay, men nou kapab ba tèt nou yon bèl 1 an kote ke n ap eseye aprann, n ap eseye dekouvri, n ap eseye avoir des échanges. E pa bliye te gen yon bann Ayisyen ki t al ann Afrik, t al ede moun yo. Sa vle di, yo gen yon sèten redevans ansanm avèk nou. Yo gen yon nivo de respè pou notre histoire. Yo gen redevans anvè nou apati se ke nou soti ann Afrik e se frè nou yo yo ye, y ap pran le tan pou yo konnen nou, le tan nou menm tou pou nou konnen yo. Sa pral ban nou yon bon 1 an. Answit, yo pral gade sou istwa nou la, nou nan zòn nan la, nou fè istwa nou premye pèp la, nou kapab gen des échanges culturels, liv ki n ekri, ekriven, tablo, konprann, bon, kesyon de culture et d'autres choses. La, yon bon 1 an ap bon. E answit, kounye a la, nou pral gade relasyon diplomatik, kisa n kapab ofri, kisa n kapab pran. Donk, nou gen 1 an, 1 an et demi de mariage, de lune de miel, m kontan wè w, mes frères africains, lè w ap resevwa moun, sa vle di n ap fè echanj kiltirèl, youn ap konn lòt, donk sa ap pèmèt nou mete sosyete a an branl, e pou ke nou la a kapab gen relasyon diplomatik avèk yon seri lòt peyi, sa pral fè lòt peyi tou wè, a, monchè, nèg sa yo gen bon relasyon avèk entèl. A, monchè, fò m ranje kò m, paske la m pa ta renmen misye fache avè m. Donk, ou wè, tout retonbe yo e ap ekstrèmeman enpòtan. Donk, n ap ankouraje tout Ayisyen ki nan dyaspora, tout Ayisyen ki ann Ayiti, soyez des agents diplomatiques. Se pa ajan diplomatik leta, gouvènman, patati patata, men ouvè zèl nou, ouvri kò nou. Lè n ap pase nan yon zòn nou wè yon store afriken, pa bliye achte vye, e pa vye, achte kepi nou, m bliye non. M al nan store afriken epi m mande, a m wè sa bèl, m wè nèg yo konn mete l la, konbyen kòb li vann? Èske m ka achte yonn? E a di a, ou ka achte yonn. E li te vin avèk tout yon abiman, men ou konnen, m ta gen achte abiman. Epi m wè sa te bèl, m di, waw, sa ka met avèk plizyè koulè, plizyè pantalon. Epi di pa gen pwoblèm, m achte li. Ou konprann? Donk pale avèk Afriken yo, fè konesans, konprann? E lye konesans avè yo, lye zanmitay ansanm avèk yo, pale yo d Ayiti, yo menm y ap pale nou de sa. Nou gen dwa wè se yon bagay ki senp li ye. Ou gen dwa wè yon bagay ki senp, men ou pa konn Afriken ki sa l ye nan peyi l. Paske anpil nèg yo e wa yo ye apa. Anpil nèg sa yo se rèn yo ye nan peyi yo, ou konprann? Anpil nèg sa yo se prens yo ye nan peyi yo, ou konprann? Yo gen tout yon tribi la, epi ou gen dwa wè w ap pale avèk yon anbasadè oubyen yon nèg la gwo chèf nan peyi l. Paske Afriken ki gen stò pa bò isit, se Afriken k la a, ki gon ti mwayen, ou konprann? Ki gon ti mwayen ki la pandan dèzane, e ki gon bagay yo konstwi, e ki gon koneksyon nan peyi yo, paske se nan peyi yo voye achte rad sa a, yo voye achte yon seri de bagay, oubyen se moun nan peyi yo ki fè yo pa bò isit, men ou wè kilti an. Donk, la, l ap ouvri des portes pou ke nou avanse avèk peyi a. Paske, tankou Ameriken yo, wè Ameriken yo, detanzantan, yo voye yon aktè, detanzantan la, 50 Cent pa egzanp. 50 Cent se yon nèg Ameriken ka itilize l nan anpil peyi sou latè. Paske anpil moun an Afrik, an Azi, konprann, yo renmen 50 Cent, rapè, nèg k ap fè bagay. On lòt eleman de soft power se Dennis Rodman. Dennis Rodman, kiyès ki renmen Dennis Rodman plis sou latè? Se Kim Jong Un. Sa k ta di sa? Sa k ta di, on nèg k ap touye moun, dènyeman la a Kim Jong Un te gen on inondasyon k fèt North Korea. Misye rale 30 nèg li tchwe. Sa se di e nèg yo ki koz e lapli tonbe, moun yo mouri konsa. Misye di nèg yo pa, e pa fè travay yo, e yo te dwe konn kilè lapli a pral tonbe, ki kantite, ki zòn, epi li tchwe 30 moun. Epi ou wè ke sa k ta di se Dennis Rodman ke Kim Jong Un renmen, li envite l la pandan ke li prèt pou l touye tout Sid Koreyen yo, l ap voye misil la, e anwo anba, li di l ap voye misil tout kèlkanswa kote l jwenn, l ap bay presyon, men kiyès li bay respè, li woule tapi, li pa woule tapi wouj pou Obama, li pa woule tapi wouj pou Clinton, li pa woule tapi wouj pou Bush, li woule tapi wouj pou Dennis Rodman. Se yon jwè baskèt ki gen stil li, ou konprann, li fè tatou sou li, li met zanno, konprann, li fè bagay, li kolore tèt li. Men Kim Jong Un renmen stil misye. Men yo itilize misye la, misye al North Korea, li jwe baskèt, ou konprann, li chante, li bagay. Sa, tout sa yo se relasyon diplomatik. Bon, Pa nèg ki pral di m ke gouvènman ameriken pa t rele Dennis Rodman pou yo te poze l yon seri de kesyon, li di, a monchè sa k pase la a, yo pa pral di Dennis Rodman pou l pote yon seri de bagay, paske Dennis Rodman te ka di yo de ki lakyèl, men omwen, yon seri de ti enfòmasyon yo ka pale a Dennis. Dennis pa bagay non, Dennis ou te wè. Dennis, pa gen bagay nan bouch misye. Dennis, ou konnen se ameriken, ou konnen ameriken, apa, Dennis, e la pwochèn fwa nou ka itilize w la pwochèn fwa Dennis. Donk, y ap pase yon kote la, y ap pran ti enfòmasyon, e sa te dwe oubyen sa te kapab ankouraje oubyen petèt demen, petèt a l'avenir ke Dennis Rodman ka ede nan relasyon diplomatik ameriken avèk North Korea, ou pa janm konnen. Men, se te yon pòt louvri pou relasyon diplomatik. Epi ou wè kiyès Kim Jong Un renmen tou, bon, misye t al pale avèk Donald Trump. Sa vle di, des mauvais augures, des gens avèk moralite, konpòtman, karaktè ki pa osi konsansyèl oubyen ki pa osi konvansyonèl, yo chita ansanm men yon fason kanmenm. Sa vle di, nan relasyon diplomatik lan, w ap jwenn yon anraje nan de lòt peyi. Epi y ap di, a monchè, m se yon anraje, ou se yon anraje, ann met tèt nou ansanm. Sa, se relasyon. Men yon relasyon pèsonèl ki kapab debouche sou yon relasyon politik, yon relasyon komèsyal, yon relasyon bon zanmitay ki kapab ede e pasifye oubyen rezoud yon seri de konfli. Donk, se sa li bon. Sèt kesyon de migrasyon osi la, Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, se yon kesyon de migrasyon ki kreye plis pwoblèm nan relasyon diplomatik. Donk, ankò n ap ankouraje sòlda kenyen yo. Sòlda kenyen yo, yo vin la pou plizyè rezon. Yo vin la paske lakay yo pa bon, y ap chache djòb. Men yo vin la tou an soutyen. Paske, anpil nèg ap di, o, Kenya vin fè lajan. Men, yo peye polisye yo tou. Bon, so, nou panse nou t ap kite Kenya yo. Paske Kenya yo gen madanm, yo gen pitit, yo gen bil. Yo gen pou yo pran swen tèt yo. Donk, nou te vle Kenya yo vin la pou granmesi. Nèg yo kite lakay yo. Ok, lè ke, ann pran pa egzanp, on DJ. Oubyen on djaz ap jwe nan kapital lan, avèk lè yo, lè l pa jwe an pwovens, oubyen lè l pa jwe aletranje. Se pa menm bagay la. Yo, fò w peye nèg la on frè. Fò w peye frè de deplasman. Fòk ou peye distans, m pa bezwen di distans, men tikè avyon. Fò w peye otèl. Ey! Ayiti te fè sa Ayiti te fè yo gratis ti cheri. Men se pa sa k di ke lè nèg yo te rive e yo t al sipòte yo, yo pa t pran swen yo. Bon, mond lan vin pi kapitalis, Fò nèg la, paske se pa peyi l, li kite madanm ni ak pitit li, fò gen des primes de risque. Yo ba nèg yo mwayen. Men omwen, yo montre yon fòm de solidarite. Yo pa montre yon fòm de solidarite e tankou lòt pèp, paske yo menm tou yo pa genyen. Yo menm tou yo pòv. Yo menm tou yo gen pwoblèm. Fòk, si gon opòtinite ki parèt, yo kapab ofri sèvis yo, fòk yo mande yon frè. Fòk yo mande pou yo peye, yo peye bon lajan solid. Men kounye a la, se nou menm ki pou di, a! Ti mesye, nou vin la, men sa n vle fè. E pa bliye, nèg yo te klè, ni Garry Conille, ni mesye CPT yo di, yo vini an ranfò. Yo pa vin pran lead. Yo te, tout moun klè sou sa, sa se yon konsensis nan klas politik ayisyen an, ke Kenya yo vini an ranfò, an soutyen. Sa vle di, polisye nou yo dwe fè plis. Polisye yo dwe fè plis travay. Kenya yo, dezyèmman, Kenya yo gon seri de enkonvenyan. 1, yo pa konn teren an. 2, yo pa konn lang nan. 3, yo oblije siveye bouda yo, paske yo pa ta vle vin mouri. E ki pizè, yo pa konnen kiyès nan polisye yo k ap pare anbiskad pou yo, ki de konivans avèk bandi yo. Paske, jan n ap wè l la, maten, midi, swa, y ap wè ke yon seri de polisye ki se gang. Babekyou, nèg yo konn Babekyou se yon polisye l te ye. E yo konnen ki konivans polisye yo gen ansanm avèk bandi. Se Babekyou, se chak jou Babekyou ap di li genyen polisye vin vann li zam, vin vann li bal. Dènyèman la l fè yon videyo, l montre yon swadizan, mwen rele sa yon fake polisye ki vin jwenn li. Tout moun te wè se yon bagay ki fake paske Babekyou t avèk chosèt nan pye l, epi nèg ki gen inifòm lapolis lan, li gen yon bòt nan pye l. On moun k ap li antre lè li gentan wè se bòt Babekyou an, Babekyou retire li bay misye epi Babekyou rete avèk chosèt. Donk, yo pa konnen kiyès ki bon ak kiyès ki pa bon. E nèg la pa kapab rantre nan yon fight nenpòt ki jan pou l al kite po l. Dayè, gen swat ki mouri Vilaj de Dye. E nan menm operasyon sa a, genyen swat ki te pran bal. Nèg yo oblije ranka kò yo. E yo konnen gen pyèj ke yo tann pou yo, gen pyèj atè, gen de fant, gen nèg yo pèse bal nan twou. Nèg yo gen dwa kraze yon blòk la pou yo kapab gade nèg k ap vini, epi yo mete yon blòk ladan, lè w konnen pa gen tou la, epi gen yon tou anndan blòk la. E pa bliye blòk ann Ayiti yo gon seri de fenèt, de fetay, konprann? Epi li fèt yon jan, moun nan gen dwa ap gade w la, l ap difisil ou menm pou w wè moun nan. Donk nèg yo pran prekosyon. E yo pa genyen sipò ayeryen, yo pa ka wè kiyès ki sou do kay. Tout sa yo, yo ekstrèmeman enpòtan pou ke nou kapab konsidere. Donk, mesaj nou se ke nou menm nou sipòte fòs Kenya, malgre se pa sa ke n te di ki pou fèt. Nou te di fòk gen bon zenzenn ki debake, Delta Force, US Navy SEAL, US Ranger, bon zenzenn yo dwe debake on sware, anvayi on zòn, fin avèk on pwen de repè de bandi. Mesye Bèlè yo, n ap bezwen 3000 gason nan 3 jou pou swipe out. Ou konn tande swipe out? N ap fèmen zòn nan, mache. E pa jan Garry Conille di l lan, kay pa kay, nou pa gen efektif. Dayè nou pa gen efektif. Nou pa gen efektif. Nou pa gen ase de materyèl, nou pa gen efektif e nou pa gen de know-how, nou pa gen nivo teknoloji, nivo Navy SEAL, Delta Force, Ranger, nou pa gen nivo sa yo. Nou bezwen de fòs espesyal ki pou vini nan 3 jou, ki pou swipe out zòn nan. Tcheke moun grenn pa grenn. Kèlkelanswa moun ou jwenn nan, ou pran l, ou entèwoje l, ou gade nan men l, ou pase yon seri de aparèy pou wè si nan men l pa gen poud bal. Ou poze l yon seri de kesyon. Ou teste l pou wè si l pa pran dwòg. Ou pran idantite l, ou kalkile, ou di moun sa a, li pa bandi. Moun ou wè ki gen endis de bandi a, ou pran l, ou zip tight li, ou voye l on kote. Sa k ap fè rezistans e ki gen zam k ap tire yo, yo ale. Ou vin avèk body bag, ou voye yon pati nan body bag, ou voye yon pati tounen lakay yo, ou voye yon pati nan prizon. 3000 gason, 3 jou, nou klin bèlè, dosye sa fini. Men malerezman, nèg yo voye fòs miltinasyonal ki se sèl Kenya ki vin ak 400 nèg, yo, Kenya te dwe voye 1000 nèg, yo pa voye 1000 nèg, yo pa vin avèk zam, yo pa vin ak minisyon, yo pa vin avèk blende, yo pa vin avèk cha, avèk chèn, yo pa vin avèk elikoptè, yo pa vin avèk dwòn. On est là. Men kounye a la Blinken, Bleng debake, l ap vin bay pawòl, l ap chanje bagay la an kas ble. Nèg yo ka batay ak kas ble. Nèg yo ka batay ak Kenya, yo ka batay avèk kas ble, yo p ap ka batay avèk Nevisil, yo p ap ka batay avèk Delta Force. Yo p ap ka batay avèk nèg sa yo. E sa ameriken yo dwe konprann, plis bagay sa a ap dire, se plis pwoblèm ki ap gen. Yo pral chanje l an kas ble, enben se lè sa yo pral pèdi kontwòl bagay la nèt. Paske lè bagay la kat mare las yo, moun yo pral reyalize ke lòt peyi yo pral reyalize ameriken yo kite bagay la santi twòp. They should lost the lead not on the region but especially on Haiti. Yo pral reyalize ke dezòd lan, yo fè twòp tan ansanm avèk li, yo pa genyen lidèchip pou yo pa t kite Ayiti rive nan sa l ye la. Se lè sa lòt pèp pral reyalize e non. Ayiti a bezwen lòt zanmi. E nou menm nou deja wè sa, nou di ann pran lid lan, ann kòmanse pale avèk nou frè afriken, ann kòmanse ouvri pòt diplomasi entènasyonal la, relasyon entènasyonal, relasyon diplomatik ansanm avèk nou frè afriken. E n ap remèsye afriken yo, espesyalman Kenya, espesyalman Prezidan William Ruto ki kòmanse ede. Paske lòt peyi yo nou wè yo te di ap ede, yo pa janm voye pèsòn. Donk, remèsiman nou se avèk mesye Kenya yo e li rete avèk Polis Nasyonal Dayiti, Lame Dayiti pou yo ankadre, familyarize yo ansanm avèk fòs lan pou yo fè yo santi yo wèlkòm. Nan kilti ayisyen yo te toujou di, lè yon moun vin lakay ou, fò w desann kabann ba l dòmi. Byen resevwa l. Sa k pase nou la ki fè ke nou pa kapab resevwa Kenya yo fason pou nou resevwa yo? Menm moun andeyò oubyen moun nan kapital lan, nan kilti nou yo di nou, lè w vin lakay ou fòk ou byen resevwa l. La a, se jwèt k ap jwe, se kesyon politik, se sa k kraze peyi a. Nan chache ti enterè, nèg ap di o nou pa t bezwen Kenya, nou pa t bezwen dis, nou pa t bezwen dat. Se ti enterè mesken, ti enterè pèsonèl sa yo k ap kraze peyi a. E sa nou t ap di talè a, relasyon Ayisyen avèk Ayisyen dwe chanje. Donk, n ap kanpe la, n ap di tout moun, jodi a se jounen entènasyonal lapè. Lapè enpòtan pou Ayiti chanje relasyon entènasyonal li, relasyon diplomatik li avèk vwazen nou yo ki gen la, avèk lòt pèp sou latè. Paske lòt pèp yo ap chache lapè youn avèk lòt. Lòt pèp yo ta renmen byen pou Ayiti. Men malerezman, Ayisyen yo gen pou mete stabilite lakay yo e pou yo step up, pou yo an mezi pou yo mache kontre lòt pèp, men tou dabò fòk yo rezoud pwoblèm lakay yo. E sa k pral pèmèt yo rezoud pwoblèm jeyopolitik, pwoblèm relasyon entènasyonal yo genyen. E se sa k pral pèmèt Ayiti jwe wòl ke l genyen sou latè, menm jan nou te ede pèp nan Amerik lan, Kolonbi, Venezyela, yo trè rekonesan, Libi, Izrayèl e Lafrik, Ameriken yo sitou nou t al ede yo Savana. Donk nou se yon gran pèp ki gen yon gran istwa de relasyon entènasyonal, nou dwe chita sou sa yo pou ke nou kapab avanse politik entènasyonal. Mèsi anpil e pou jounen entènasyonal lapè a nou di ki panse filozofik ayisyen. pou lapè sou latè. Sa vle di Ayisyen gen mo pa l pou l di sou kesyon lapè sa a. Sou kesyon lapè, dabò anndan peyi a, e sitou lapè sou latè. Paske nan Dezyèm Gè mondyal, nou te oblije deklare lagè a Lalmay, e Lalmay te voye repons ban nou. Donk, nou gen mo pa nou pou n di nan lagè k ap pase ann Izrayèl avèk Gaza, nan lagè k ap pase avèk Izrayèl avèk Gaza, nan lapè k ap pase ant Larisi avèk Ikrèn, nan relasyon Lachin avèk Taywann, nan relasyon tou e lòt pèp ki yonn gen pwoblèm, sitou Venezuela, e ki gen yon sitiyasyon ki plizoumwen kalm kounye a avèk lòt peyi a. Donk, mèsi anpil a tout moun, e toujou panse, toujou reflechi sou jou sa yo. Chak grenn sitwayen dwe fè l, paske chak grenn sitwayen konsène.